I'm back in another video, you know. So, sa fè lontan sa ke nou pa tande m, se pa fòt mwen, sa fè ke nou pa tande m. So, gen de bagay m ap regle, you know, m pa tèlman gen tan. So, se sa k fè ke nou pa prèske tande m, so mwen la. M kwè gen moun ki ap gade m nan TikTok, nan Instagram, tout kote. So, m kontan pou sipò nou. So, m apresye sa e m renmen nou anpil. So, jodi a mwen vin pale de relasyon ki pa gen atansyon. Gen anpil moun deyò an, yo pa bay mennaj yo atansyon. Sa ki ka lakoz ke ou ka pèdi yon mennaj ou, si ke ou pa ba l atansyon, ou pa ba li love, ou pa ba l ke sa ke li merite a nan relasyon. Se sa mwen vin pale jodi an, m pral di nou ke ki rezon ke ki ka fè nou pèdi yon mennaj nou. Pou sa, pou rezon sa. Paske gen anpil relasyon ki kraze akoz de sa. Akoz pa gen antann, pa gen kominikasyon, pa gen afeksyon, pa gen love, pa gen anyen nan relasyon. But pou moman sa ke n ap viv lan la, relasyon yo vrèman an difikilte nan yon sans, paske gen anpil moun ki pa bay patnè yo atansyon, yo pa bay ke love ke yo merite an. Ok, so premye bagay ke m pral pale, gen anpil medam deyò an, yo pa, e pa medam yo sèlman, mesye yo tou. But medam yo pi bagay. Medam yo pa bay moun atansyon ankò. Se pa paske w gen 1 an, 5 an, 10 an avèk yon moun ki pral di w konsa ke, oh, m p ap bay moun sa atansyon ankò. No, w ap pèdi moun sa. Si ke moun nan toujou ap di w konsa, cheri, ou konnen m bezwen atansyon. Si ke w pa ba li l, moun sa twonpe w oubyen l kite avè w, moun sa gen rezon l kite avè w. You know why? Paske li pale avè w, li gen kominikasyon ansanm avè w. Si ke w pa gen kominikasyon avèk moun nan, la si ke w kite moun nan, sa se yon lòt bagay. But si ke w pale a moun nan, w di cheri tèl bagay fèt tèl jan, moun nan pa fè menm sa ke, li toujou rete menm jan an. So sa vle di, w ap gen rezon si w twonpe l, w ap gen rezon ke si w kite ansanm avè l. E sa k fè lè w nan yon relasyon avèk yon moun, toujou bat ou make sure ke moun nan kontan. Pafwa moun nan konn nan yon relasyon, li pa kontan. Ou wè sa m ap di w la? Toujou bat pou w bay lòt la atansyon. Menm si w pa ka ba li l chak jou, men kreye yon fason pou w ba li l. Paske li bezwen sa. Nan sans sa, n ap pèdi mennaj nou. Gen anpil moun ki pèdi mennaj yo. Gen anpil moun ou wè ke yo twonpe mennaj yo, se pa fòt yo. Paske gen moun ki renmen lè mennaj yo ba yo atansyon. Si ke w pa gen sa lakay ou, cheri, I'm sorry. You know? I'm sorry, paske pa sèl mwen menm non. So, lòt moun ap gen bezwen, moun nan bezwen atansyon tou. Moun nan bezwen love tou pou kè l ka kontan, pou l santi ke li nan yon relasyon. You know? Si ou menm ou nan yon relasyon, and then moun nan, ou pa ka jwenn love ke w merite an, moun nan pa ka ba w love ke w merite an. Of course, w ap twonpe moun sa. Pou pa twonpe, pou ou bezwen, ou wè lè w renmen yon bagay, ou pa vle pèdi l, ou pa vle pèdi bagay lan, ou konn sa w fè, ou pwoteje l. Ou pwoteje bagay ke w bezwen an. And then, ou ba l ke sa l merite an, ou ankadre l. Depi ke pa gen ankadreman nan sa, w ap pèdi moun sa ke w genyen an. M p ap ba nou manti, se mennaj nou vin jwenn mwen, sa pa mwen menm non. Paske m gen bagay sa lakay mwen. M gen bagay sa lakay mwen. On fi ka pa wè sa, but mwen plen sa lakay mwen nan yon sans. Men m pa demontre moun ke mwen gen lakay mwen. You know? Se sa k fè lè m gen mennaj mwen, mennaj mwen, but fi a ka pa pran l o serye. Men m konnen ke mwen toujou vle ke pou m bay fi a atansyon, pou m ba l love ke l merite an, trete l tankou yon queen, you know. But gen moun ki pa pran l o serye pafwa, you know. So, yes, si w pa gen sa yo lakay ou, ou pa gen love, ou pa gen atansyon, ou pa gen communication, kominikasyon, ou pa gen antann, tout bagay sa yo, w ap pèdi mennaj ou. W ap pèdi mennaj ou plizyè rezon. Paske gen moun, gen, e pa tout moun non, gen moun ki pa care de sa yo. Gen moun ki care. Like, mwen menm, m p ap bay moun manti, mwen care pou atansyon m anpil. Mwen care pou love mwen anpil, anpil. Se sa k fè depi m renmen yon moun, mwen toujou yon sans, m atache avè w, paske sa k fè mwen atache ansanm avè w, paske m renmen lè moun nan ap ban m atansyon. Tankou, wè lè w gen atansyon lakay ou, like, lanmou an bèl. Like, Lanmou bèl, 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 bèl. Tankou w santi w ke w, like, premye fwa w renmen nan vi w. Lè w ap jwenn bagay sa yo nan men yon moun. But si w pa jwenn li nan men yon moun, w ap voye mennaj ou al chache l nan men yon lòt moun. Paske w pa ba li l. But si ke ou fè devwa w menm, mennaj ou an p ap janm twonpe w. E nan rezon sa ki fè ke gen anpil moun ki twonpe mennaj yo. Gen plizyè rezon yon moun ka twonpe mennaj li, yon nèg ka twonpe mennaj li, yon fi ka twonpe mennaj li. Gen de bagay li pa jwenn nan men moun nan, l al chache l nan men yon lòt moun. M pa kont li. M pa kont, m p ap kont yon moun ki fè sa. But, anvan w al chache l nan men yon lòt moun nan, ou sipoze pale avèk patnè w lan. Pale avèk patnè w lan, di l cheri, ou konnen w pa ban m atansyon, ou konnen w pa ban m this, ou konnen w pa ban m love, ou konnen w pa ban m tout sa ke m te ka jwenn nan yon lanmou. Si ke w pale a moun nan, moun nan still rete menm jan an, la si w twonpe moun nan, ou gen rezon. Ou gen rezon pou twonpe moun nan. Paske si ke ou pale a moun nan, moun nan pa janm reyaksyon, li toujou rete menm jan an, l ap fè menm bagay lan, ok. La ou sipoze aji ou menm. Ou sipoze fè sa ke ou pou fè an. But, paske ou pale a moun nan, moun nan pa tèlman bagay pou sa. Ou sipoze fè yon bagay. Yeah. So, m pa p rete anpil, se ti videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen gen pou m fè yon giveaway, like, m poko konn kilè m ap pale de sa non, mwen gen yon lòt videyo m ap fè pou nou. Demen si Dye ve m ap lage yon lòt videyo ankò pou mwen di nou kilè m ap fè giveaway lan. So, m konnen gen anpil moun k ap tann mwen pou giveaway sa, paske yo te mande m sa lontan sa. So, mwen kontan anpil dèske mwen pataje videyo ansanm avè nou. So, mwen ta swete ke nou subscribe channel mwen an, share li avèk tout zanmi nou, pataje l, and then ale sou TikTok, make Gito, Gito-S, n ap jwenn mwen sou TikTok, sou Instagram, menm bagay lan. So, m ap mete tout non bagay mwen yo anba videyo an. So, se pou lè nou vini, pou nou ka wè ki kote n ap jwenn mwen. So, mwen gen pou m fikse bagay Facebook mwen an, mwen gen pou m vire l an Gito. Yeah, Facebook mwen an Gito tou. Tout kote n ap pase, n ap jwenn Gito, ok? So, pou moun ki text mwen yo, m ap reponn nou, m ap reponn nou tout sou DM mwen, ok? So, pa enkyete nou, mwen renmen nou anpil, paske n ap sipòte m, e poutèt sa ke mwen toujou la avè nou tou. M ap sipòte nou. One love.